Rèv mwen se te toujou fè yon videyo pou ou mete sou TikTok la pou gade kote m ap travay lan. La a, se kote ou vin chèche dosi pou al prepare pwodui w ap fè a. Gen plizyè pwodui diferan. Pakou a long anpil, men avèk pasyans, w ap gade ansanm avèk mwen e w ap konprann. Byento m ap kapab vin eksplike w lè m te fèk parèt nan travay la kòman sa te ye. Li te parèt difisil pou mwen anpil. Men kounyela, mwen se mèt nan sa m ap fè a. W ap gade tout pakou sa, se pou m vini, pou m vin fè pwogramasyon kote m ap travay. Men kòman m ale? Mwen pran sa a, epi m chèche pati m bezwen an. M pral fè sa m ap bezwen fè a. E se konsa m toujou fè l chak jou. Lè m fini, mwen deplase pou m ale. Jan m di w lan, pakou yo anpil, men si w gen pasyans, w ap konprann. Obsève ansanm avèk mwen. Se la m vin depoze dosye a. E se la tou m vin fè melanj la. Se nan pati sa pou m pase pou m fè tout travay yo, ebyen men kòman li. Menm jan yè, mwen ofri anpil moun bon sèvis. Men kòman. Nan liy travay sa a, mwen deja pase anseye 7 moun deja. Ladan yo, pa genyen ki rete anpil. Yon sèl moun ki te rete anpil, se te yon Ayisyen. Li pase 5 an a kèlke ane, a kèlke mwa. Kounye la a, li kite peyi a, l al viv nan peyi, l al viv nan peyi. Sa se moun ki ranplase chèf mwen aktyèlman. Felisitasyon. Ok. Moun sa a, li pa viv nan peyi sa a ankò. L ap viv nan peyi Etazini. Kounye la a, men kòman tout bagay yo ye. Ou ka konprann. Men kòman pwodui a pral fini. Men, konsa, yo ban m yon ti non, yo rele m Jesus de la vida. Au revoir, à la prochaine.